maten la, nan machin. Ou pa fè m kado yon dola? Oh, kòman sa? Mèsi. Ou wè m gon bagay nan men m pou vòlè? M pa di se yon bagay nan men w pou vòlè. M pa pot kòb pou ou non, men m ap pwopoze w yon bagay, m pa konn si w ap dakò. M ap byen bon bagay, si w ka ban m yon bagay. Avan tou, kòman w rele? Non pa m se Gendy, mwen soti andeyò. Se maten an mwen ateri, mwen prèske fè tout jounen an la san manje, epi si w ta fè m kado manje, l t ap byen bon mwen. Bon, non pa m se Christy. Ok madanm Christy. Èske ou ka travay? Wi, selon de travay w ap ban mwen, m ka fè tout bagay. Ok, èske w ka fè yon travay yon jeran fè? Oh wi, m ka fè yon travay yon jeran paske m konn travay tè, epi mwen m te gen anpil tè andeyò, papa m mouri, manman m mouri, m byen di w. Tè sa yo se sosye m bay sosye.